Mwen reponn o non de Black Diamond. Avan menm nou kòmanse sa m pral elabore avè w la, 6 milyon Ayisyen ki dispèse patou dan lemond, la nan moman la, men sa m ap di. Si w ale sou Actualité Locale TV, ok, ou sou Facebook, epi w fè videos, w ap wè jenòm sa k ap pale avè w la. M pral pale avè w de istwa pèp sa. Sa k fè prezidan nou mouri, sa k fè nou konsa, e sa k fè nou pral pran yon kriz de politik. Kote e nèg ki pi fò a, avè sa k pi entèlijan sèlman k ap sove. Ok? Depi aprè lamò de Jean Jacques depi aprè lamò de lanprè Jean Jacques Dessalines, nou gen fanmi sa yo. Ou gen la fanmi Henri Deschamps, e sèl li menm ki la pou fè liv, pou fòme timoun ou yo. Yon timoun nan katriyèm ane, nan twazyèm ane, yo ba l pote 4 liv matematik. Si w gade sistèm edikatif pa nou an, avèk lòt nasyon yo, li pa konsa. Depi 200 zan, ou gen sèlman Bèman ki ka vann machin an Ayiti. Li te kòmanse nan Karyòs, jiskaske machin vini, yo bloke mache a pou tout moun. Tande byen m ap pale avè w kijan prezidan nou an fè mouri. Kijan prezidan fè mouri lakay li. Pa gen, tout moun ki pran sèman pou yo pwoteje l, pa gen anyen ki rive yo. Tande, an nou poko, tout moun, lemond pe bouch li sou prezidan k mouri. E pa yon jwèt ki fè yon prezidan ka mouri nan yon peyi konsa. Prezidan ta pral chanje konstitisyon peyi a. Men, lè w ap vin ak yon konesans vè yon pèp, fò pèp la gen edikasyon, fò pèp la fòme. Nou gen 200 zan y ap ban nou edikasyon anachik. Nou pa fòme, nou pa konn lè yon moun nan kan nou, lè yon moun pa nan kan nou. Gad depi kilè konstitisyon 1801 an la, e sèl Aristide ki vin manyen l an 2002. Men l la sou plas sa la. M ap pale avèk moun ki entèlijan, à ceux qui savent. Je ne m'adresse pas à ceux qui pensent. Nou pral nan nou pral nan yon kriz politik. Li pral mande a chak Ayisyen ki la. Paske lè n te pran endepandans nou, jounen jodi a, ou wè tout depòte y ap voye ba ou. Ou nou wè tout moun y ap voye ba nou. Lesklavaj te aboli, se paske n te rive Ozetazini Damerik, lè n sòti, lè aryè papa m a papa w t al ede tout moun batay. N al ede lòt nasyon batay epi jounen jodi a n konsa. Repiblik Dominikèn, ou konn sa k fè gen tout Dominiken sa yo lòt bò a? Yo se desandan Espanyòl. Yo te pwomèt nou libète. Nou te, gade, nou ba yo ospitalite. Epi yo pa t ba nou l. Ok? Lesklavaj aboli se paske Lèzetazini Damerik te aboli l. E malgre sa l t aboli l an franse, se Abraham Lincoln ki vin aboli l apre sa. Nou nan yon batay de ras e de pèp. Jounen jodi a moun nwa gen pwoblèm. Ou wè Afrik, an Afrik nou fè dyaman. Yon moun ap mouri la pou yon vè dlo. Jounen jodi a gade, Ayiti rele berceau de la liberté. Ok? Se nou menm ki sove lemond. Ou konn sistèm mondyal la avan nou te fè libète, egalite, fratènite ki sou kòb w ap sèvi a, se te esklavajis a lechèl mondyal. Sa depan de ras ou sòti, sa depan de kote ou sòti, w ap esklav. Jounen jodi a, ou wè w ap mache, ou se yon esklav modèn. Ok, m dakò avè w. Men, pa bliye pwofesi a di yon lè ankò tout nasyon pral aprann pale kreyòl. Nou sou yon lòt è an Ayiti. Se pa yon è k ap jwe. Nou gen gwo sistèm ankò pou nou fè. M ap pale a tout tout vodouyizan ki konn fòs, ki pi gwo fòs ki sou tè sa, li se tè sa. An 1804 nou rele chak pye bwa, nou rele Dye vin ede nou kase chèn nan byen nou. Si Dye pa t vin ede nou, ki nasyon ki t ap vin ede nou? Lè w al kay yon ougan, ou jwenn yon bib. W al kay yon kretyen, ou jwenn yon bib. W al egliz katolik, ou jwenn yon bib. W al kay yon masonloj, ou jwenn yon bib. Sa k liv sa? Nan liv sa yo pale de la race noire. E yo pale avèk tout nèg, tout moun k ap tande m la. Tande sa m ap di w la, m p ap jwe. Nesans mwen pa yon jwèt, m pa sòti anndan vant, anndan bòbòt manman m pou m vin jwe sou latè. Nasyon an pral kraze. Nou san prezidan. Lapolis pa touche a lè. Kò lapolis ki la pou, kò milis ki la pou pwoteje w lan divize an 2, vin gen 509. M ap pale a moun ki konsyan. Paske yo wè trè byento, ap gen yon eli k ap vini epi ki pou fè tout bagay aranje. Jounen jodi a la, Ayiti pral pran yon kriz politik. Eleksyon an pral vini la. Chak Ayisyen fòk ou pran yon lòt sant. Men kisa pou nou fè pou nou enpeche van sa k pral vin sou nou an? M rele Black Diamond. Pe enpòt de Ayisyen ki ap gade sa, sou Facebook m rele Exume Fensky. Gade, m gen yon dokimantè m ap òganize pou la ras nwa ki epapiye nan tout kontinan. Lè yo di w se premye repiblik nwa du mond, sa pa vle di avan te gen yon lòt repiblik. Non, Lafrans enspire de nou. Pa bliye te gen revolisyon fransèz. M ap pale avè w a sa ki reyèl, frè m. Jounen jodi a gen prèske 150 peyi sou latè ki di yo se repiblik. Se apre nou fin egziste, ou jwenn Inyon Sovyetik, yo aprann de nou. E lè w ap gade yon fim, w ap wè blan ap di w inyon fè lafòs. Sa se pawòl nèg nwè, nèg lèd li ye, Lakmi. Pawòl nèg ki rezistan, pawòl pitit Bondye. Men sa m di w frè, nan yon liv m ap li, m ap pale avè w de liv. Dye di l tèlman renmen laras nwa, li kreye la yon langaj kòporèl ke l pa gen konesans ni bon sans pou l konprann. Li kreye pla men l blan pou l moutre l ke blan la pou lave nwa. Blan pa gen plis valè ke nwa. E l kreye anba pla pye l blan pou l moutre l desen l se mache sou blan. Desalin ekri sa nan im nasyonal li. Syans sa m ap di w lan, an 1804 nou te konnen l. Pou nou fè revolisyon, nou pa ka leve n al batay. Pou fè revolisyon, fò gen konesans, fò gen sans. An 1804, nou pa t annik leve n al batay kont blan. Non. Nou te fè yon seremoni bò kay imam, frè. Alò, m pa konn nonb de tan m gen pou m ap adrese a la nasyon tout antyè, men m ap chache yon fòs, m ap chache yon moun. Nou gon dok, wè pou nou menm pèp la ale, pou nou dirije n, fò n sot yon kote. Jiska prezan n poko ka soti yon kote. Soti boule kawotchou, kraze lari pa itil nou anyen. Jovenel mouri nan peyi a, nenpòt Ayisyen ka mouri. Nou pa gen gad de kot, menm sou wout yo, nou pa gen tou de kontwol. Nou pa gen anyen. Chak Ayisyen lage a menm li menm avèk fòs k ap pwoteje nou an, byen petèt ke Dye gen dwa rele Laginen, paske an 1804 li te vin ede nou. Ok? An nou ale. An bon, 1804 a 2004. Ou gen yon bann fanmi k ap dirije w. Gon bagay m vle di w men m pa ka di w li nan lari a. Fò w mete m kote m di w pawòl. Ou wè m? Tande frè. Paske men sa m ap di w jounen jodi a nou pe. Ok? M gon bagay m anvi di w, men fò w mete m kote m ka di w li. Gen seri de sosyete sekrèt k ap dirije w. Ou tande pale de Illuminati? Anben ok, men sa k genyen. Desalin mouri apre pawòl selèb sa. M ap repete l avè w ankò. Après ce que je viens de faire dans le sud, si les habitants ne se soulèvent pas, c'est qu'ils ne sont pas des hommes. M ap di w moun nan sid kiyès yo te ye. Ou wè lwès la, li fèk konstwi. Si w gade achikteti lwès la, w ap wè li pa gen pase kolonyal. Fò n met konesans nou la. An 1804 nou pran l paske n te gen konesans. Ok? Gon istwa yo bay. Gen blan bay yon istwa, men l te pran pi esklav la pou nèg sòt. Men anvan esklav la mouri, li ekri yon istwa li kite pou pitit li. E pitit li konn istwa. Pòtoprens pa gen pase kolonyal. Istwa dewoule antre le nò e le sid, antre Kap Ayisyen, mesyedam, e Okap, e Okay. Milat te rete Okay. Yo se pitit yon negrès a yon avèk yon fransè, pe enpòt de kote l sòti a, paske Espay pran nou. Fòs k ap dirije nou an se Olandè yo, ki sòti Lawoland. Y ap pale nou de kijan la, kijan blan mannan fè sòti ann Ewop, yo pran premye abitan kontinan sa yo, kraze l. M ap pale avè w a moun ki t al lekòl. M ap pale avè w avèk konesans yon inivèsitè. Oke? Tande Black. Lè Desalin fin di pawòl sa, li pa t nan kont a milat yo. Gade yon bagay pou nou wè, mesyedam. Mesyedam, gade pou nou wè jan m lèd. Chak fwa gen manifestasyon, nèg nwè w ap mouri. Kidnaping ap fèt. Yon nèg nan klas mwayèn nan k ap fè efò yo kidnape l. Sa k fè e toujou blak la k ap soufri nèg an? Sa k fè sa? Men lè w gade milat yo, wè an Ayiti yo pwoteje. Kriz gaz, ou p ap wè yo nan lari a nan ba ponp lan. Chofè taksi, klas mwayèn sèlman k ap mal pase. Tande sa pou w konprann. Lè Desalin bezwen bay tèl jeneral tèl tè, milat la pale li di, Bwòdè ou pa ka bay misye tè sa men. Tè sa e tè papa m li ye bwòdè. Sa met, sa irite anprè lan. Anprè la ap dèyè met lòd. Men yo fon konplo avèk menm nou menm. Gad wayal anprè la, vann anprè la, anprè la mouri. Istwa a bay pon wouj, pon wouj an, wès la potko pa janm fè Ayisyen konprann ke Desalin te konn palè sa. Lè Desalin mouri palè a te Machan Desalin. E la katye jeneral nou te ye epi nou te gon lame fò e pwisan. Li pa pwisan? Si li pa pwisan, li te pwisan. Ou wè, m ap pale avè w avèk konesans frè. Tande. Lè Desalin fin mouri, milat sa yo ki te fè konplo a, yo gen, yo, yo gen sosyete sekrèt yo, pitit yo inisye aprè tou yo. Ok? Alò ou konnen yo menm ki isi, sistèm edikatif pitit yo, yo pa li nan menm liv avè yo, avè nou. M ap pale a nèg nwè, a nèg nwè, ankò yon fwa pou nou ankò rasanble nou, pe enpòt de kote ou ye a frè. Si w ale sou Facebook m rele Exume Fensky frè, m ap chache yon black frè. Yon black. Aprè yo tiye anprè lan, yo deplase. Paske gade, nou te nou te pran Karayib la, Karayib la te pou nou. Ou wè fim w ap gade yo di w Pirates des Caraïbes, ce fut nous. Ok? Tout fim ou wè y ap fè sou esklavaj, se nou menm. La race blanche potko janm pran chèn nan men, se nou menm ki pete chèn nan bòdèl. Jounen jodi a, m ap pale a konsyans chak blak jounen jodi a paske nou pa gen espwa. Espwa nou nan men yon fòs. Yon fòs. Paske pi gwo fòs ki sou tè sa, li rele tè sa. Ebyen petèt, m p ap pale w de Lagine. Yon sèl bagay pou nou ta wè mesye dam. Wè egiz katolik, Lè yon esklav te pran libète, w al devan yo menm pou w mande padon. Chak legliz katolik nan mitan w, si w ap pale Ginen mal, chak legliz katolik, si w gen bon sans, gade w ap wè, w ap wè yo nan mitan kafou. W ap wè pè a itilize balèn. Tande sa m ap di w la, frè m. Alò, aprè seremoni an, gen yon nonm de moun ki vini e yo gen yon sosyete. Fòk ou ta yon gran inisye, fòk ou ta moute nan gran echèl. Menm jan avèk nèg ki te pran tout kòb moun yo nan koperativ sou ti kòm. Ou wè sa m ap di w la? Ok. Milat sa yo divize Ayiti avèk Siryen yo la ki genyen. Siryen yo gen tout makèt sa yo an Ayiti. Si m manti gade pou wè. Ou wè te gen yon nèg nwè, li vini avèk yon rèv. Li di m pral fè mizik ayisyèn nan. M pral fè non mizik ayisyèn nan gade epapiye. Li parèt avèk yon bagay li rele konpa makèt. Li t ap fè konpa makèt tout kote an Ayiti pou chak nèg nwè. Ou wè l jan Petyonvil ou al nan konpa. Tout ou wè jan yo vann tout chè, ou al nan konpa ou wè jan ka se yon blak ki fè l. Yo tiye misye, yo kraze rèv la. Sa m genyen pou m di an, m konn yon gran mesye kote m ye a m voye respè pou yon gran tòm byen petèt paske lè y ap tiye Desalin. Gen moun ki chanje non, gen fanmi se a lòt de non, gen moun ki, yo gen anpil bagay ki fèt. W ap jwenn moun ki se desandan Petyon, moun ki se desandan Anri, moun sa yo, yo te vann li paske gad sa pou konprann, lemond pa t ap janm kite nou lib. Jamè. E jiska jounen jodi a frè w ap batay kont yon bagay ou pa konnen, sa k fè diri ap moute chak jou. Ou pa konnen. Alò jounen jodi a men sa m ap di, pou nou youn fò nou tout konnen. Fò nou tout konnen nou ka aji, fò nou sot yon kote. Ou pa tande an 1804, nou te regwoupe nou otou de Bwa Kayiman. Ebyen mwen menm, m ap fè yon rektifikasyon pou ou paske mwen etidye kominikasyon epi mwen etidye lang. Kreyòl se yon lang ki fèk pran nesans la. Ladan nou jwenn espanyòl, nou jwenn anglè, oke? E tout rès tribi afriken yo. Oke? Alò tande byen sa pou wè. Li pa t fèt bò kay, li pa t fèt Bwa Kayiman. Nan lanati ou pa gen yon bwa yo rele imam. Li te fèt bò kay imam, yon prèt mizilman. Ok? A dokimantè Black Diamond genyen pou l fè a, fò nou regwoupe nou. E veye tèt ou pou sa k pral fèt lan la. Nou pral nan eleksyon, nou pa gen eli. Pa gen yon moun pèp la kwè. Bagay yo pral tèt anba. Ok? M espere ke m pale avèk lanasyon tout antyè, m ap veye fòs la. Jounen jodi a m pale avèk la nasyon. Yo, m jis ap ba w bim, paske yo, vi m kenbe a yon bout, a yon bout fil. M ap pale dèyè kamera, bon ap tande m, move ap tande m. Ok? Bon an konnen, men move ap panse toujou. Ou wè, ou konprann sa m te di w? Alò, gen yon sosyete la an Ayiti ki nan Illuminati. Depi 2 syèk. E Filozofi yo se fè Ayiti enpratikab, envivab. Paske pa bliye sa prezidan di, kenbe pèp sa pi di toujou. Jou nou lage pèp sa n ap egrèt. E se sa k fè Lèzetazini Damerik kenbe nou konsa. Yo pa ka lage nou. Jamè yo pa ka lage nou. Yo p ap fèmen je sou nou ankò. Jounen jodi a li aple pou Dye vini an èd a pèp sa. E pa bliye, byen petèt li ka nan mwen, li ka nan ou menm. Li rive yon lè pou nou. M ta renmen antre pi fon. Men antre pi fon, men m konnen an Ayiti nou pa bay konesans valè. Ok. Sa la. Alright. Se si bon.